Se videyo kote pou m ankouraje tout moun sispann pale Ayiti mal. E se pa polis ke m vle fè, m pa vle polisye w, e m pa ta renmen w moun polisye m non pli. Men lè nou fè devwa n, n ap renmen Ayiti. Nou se yon sèl pèp, nou yon sèl nasyon. E nou bezwen reyalize, nou bezwen edike tèt nou de pwoblèm Ayiti, de kilti Ayiti, de tout bagay ki konsène Ayiti. Pou nou, lè nou pale, pou nou ka pale bagay ki trè enfòmatif, trè enfòmatif, bagay e di, bagay sou edikasyon, bagay ki sou eprèv. E si nou pale konsa, franchman, n ap klere limyè nan Ayiti e n ap wè moun, ide yo ap kòmanse transfòme sou yon ide pozitif pou Ayiti. Men nou bezwen kòmanse l anvan. Nou bezwen kòmanse l anvan. MSNBC p ap fè l pou nou. CNN p ap fè l pou nou. Washington Post p ap fè l pou nou. E franchman, New York Times p ap fè l pou nou. Okenn moun p ap fè l pou nou. Nou bezwen fè l ak pwòp kè pa nou. E pou mwen menm, m pa konn sa k pase m, m sèlman vle yon Ayiti, m ta renmen viv ann Ayiti. Men m pa vle viv nan Ayiti kote tout moun gade m kòmsi m se yon fanm ki pi siperyè pase yo. M pa wè tèt mwen siperyè. E si se nan kondisyon sa yo, m p ap viv ann Ayiti. M vle yon kondisyon kote m travay pou m okipe kay tèt mwen, kote vwazin nan travay pou l okipe kay tèt li, kote vwazin an travay pou l okipe kay tèt li, kote tout timoun ka al lekòl, pa sèlman pitit pa m. E si nou tout vin ansanm, si nou tout fè menm vizyon an, sa ap ka posib. M pa vle al ann Ayiti kote m gen 5, 6 moun ap travay lakay mwen, pitit mwen al lekòl nan bon lekòl, e yo menm, yo pa menm ka travay lakay pa yo. Pitit yo pa menm ka al lekòl. M pa vle yon bagay konsa. Sa pa jis. Sa pa jis. Sa se kont, kont, kont sosyete, kont, kont, kont dwa moun. Sa se kont dwa moun. E m wè anpil, gen twòp Ayisyen ki viv alèz konsa. Twòp Ayisyen ki viv twò alèz konsa. E nou bezwen chanje sa. Nou bezwen chanje sa. E n ap chanje sa lè nou fini anbisyon. Lè nou fini anbisyon. Lè nou retire tèt nou sou lajan. Lè nou retire tèt nou sou bèl machin, sou gwo kay, sou gwo sesi, sou gwo sela. E m priye, m priye chak jou, m priye chak swa, m priye ke Ayisyen rive nan milye m rive an, kote nou lage tout anbisyon, tout anbisyon lajan, tout anbisyon gwo kay, tout anbisyon pou nou gen 5, 6 bòn. Nou bezwen lage anbisyon sa yo. E se pou sa k fè m renmen, m di, non, m ka kontinye, m ka kontinye renmen kilti Ayiti an, m ka kontinye danse vodou, m ka kontinye pratike vodou si m vle. M pa pratike vodou, men m pa kont vodou. E m panse pou pratike vodou, pou danse, pou fè manje, pou fè bagay konsa, m panse se vrèman kè Ayiti, m panse se kilti Ayiti, e m pa vle okenn moun touye sa, e mwen menm m p ap touye l, m ap kite l vivan, m ap kontinye pale sou li, e m ap kontinye simaye l, e nan yon fason pozitif, pozitif. E sa m di se ke, sa m di, sa m di sou vodou. So, franchman, franchman, tout moun, vin nou lage bagay sa yo, vin nou lage tout anbisyon sa yo. E n ap wè Ayiti ap chanje, Ayiti pa ka chanje avèk mwen menm sèlman. Ayiti ap chanje avè w lè w pran efò pa w. E Ayiti ap chanje lè m kolabore avè w, lè nou kolabore ansanm, Ayiti ap chanje. So, franchman guys, m renmen tout moun, m renmen Ayiti. M renmen Ayiti, vi nou kanpe pou peyi an, vi nou defann peyi an, vi nou pale pou peyi an. E sa m gen pou m di, anpil lanmou, vi nou simaye lanmou pou yon meyè Ayiti. E m ba nou gwo akolad, ok? Toujou ann pale kreyòl, poze poze.